oubyen bonswa tout moun. Kòman nou ye, kòman nou ye, se zanmi pa w, BJ. Byenveni back sou BJ D Squad. Oh, krrr. Bonjou ankò oubyen bonswa ankò, kòman nou ye, kòman nou ye? Se BJ, mwen tounen back a yon lòt bèl ti videyo pou nou. Yon ti videyo tou kout, trè senp. Ok? Anvan m di nou de kisa videyo a pral pale, mwen toujou pran yon ti tan pou m remèsye, pou m remèsye chak grenn moun ki pran tan yo, ki gade videyo mwen, ki pataje, ki share, ki like, ok? Mwen di nou mèsi, mèsi, mèsi anpil. Yon gwo bizou pou nou. E moun ki fèk abòne yo, mwen di nou mèsi, mèsi anpil. Rete la, pa deplase. Okrr. E moun ki te la deja yo, mwen pa bliye nou non, mwen pa bliye nou, mes amours. Moun ki te la deja yo, mwen di nou mèsi, mèsi anpil. Tou pwofite rete la, rete la, rete la, rete la, ok. Videyo ke mwen pote pou nou jodi a, se yon videyo trè senp, jan m te di nou an. Jodi a, mwen pral pale de cheve an, ok. Jodi a fè cheve an 4 jou depi li nan tèt mwen, ok. 4 jou depi li nan tèt mwen, ok. So, yo kòmanse leve, ok, nou ka wè sa. Yo kòmanse leve. Yo leve wi, but yo pa leve anpil. Nou wè? So, sa se cheve a, ok. Cheve a apre 4 jou. Mwen pa fè anyen ditou ladann. Sèlman lè mwen pral dòmi, mwen jis mare tèt mwen avè ti bagay, ti mouchwa fen sa, ti mouchwa swa sa. Si w pa gen mouchwa sa, nou ka achte youn ki swa nan Walmart. Nenpòt sa nou gen ki swa konsa, nou ka achte pou mare cheve nou. Ok, so mwen jis mare tèt mwen avè ti mouchwa sa, konsa. Epi tou, mwen mete yon bonè nan tèt mwen. Epi sa, mwen ale dòmi. M ale dòmi. Ok, so, jodi a fè, jan m te di nou an, jodi a fè 4 jou depi cheve a nan tèt mwen. Sa mwen te itilize pou mwen te mete cheve a sèlman, se spray sa. Spray sa sèlman mwen te itilize pou mwen te kole cheve a. Si nou pa t gade videyo a, bon, si nou te gade videyo a deja, n ap konn kisa m te itilize. Videyo sa se de cheve a li ye. Ok, cheve sa vrèman, vrèman soft, you guys. Cheve a vrèman bèl, li natirèl. Ok, m poko janm mete fè ladann depi lè m achte l la, wè. M poko janm mete fè ladann. M poko fè anyen serye avèk li. Mwen jis kite l jan l te a. Ok, sa m pral fè pou nou, tankou lè cheve an kòmanse, e pa cheve non, lè danfans lan kòmanse ale, oubyen yo kòmanse leve, releve, m pa konn si e konsa w di l. Ok, so lè danfans lan kòmanse leve, lè baby hair yo kòmanse leve, mwen jis ap montre nou kòman nou kapab fè yo bèl ankò. Ok, so, pran ti peny ou, ou tache l. Ok. W ap jis, si ou itilize sa, ou ka jis pran mouch lan ou bay li, oubyen si, sa depan de sa ou vle itilize. Mwen m ap itilize toulede oubyen youn sèlman. Ok, sa ou fè, ou jis pran mous ou. Sorry si nou wè m ap gade nan screen nan, ok? Mwen dezole. Ok, ou jis pran mous ou, men ou ka mete valè ou vle. M jis la byen, ok, m la byen, wè. Ou jis pran mous ou ankò, ou mete, ok, ou fè l mou ankò. M ap eseye si m ka fè yon bò nan kamera paske m pa gen miwa. Si m te gen yon miwa la, li t ap pi bon. But mwen pa gen yon miwa. Ok, lè w fin mete valè mous ou fè, ou bezwen, ou jis bwose l konsa. Ok. Ok. Si w pa renmen l jan l ye a, ou ka rebagay li. Ok. Apre sa ou fè menm jan an. Si w bezwen plis mous, mete. Li pwèl rèd, ou pa ka twòp avè l, mete plis mous. Ok, so nou fè menm bagay la pou bò tèt la. Ok, ok, sa, ti bagay fasil, ok? Lè m fin fè l, epi tou mwen jis mare l. M pral fè l de, m pral fin fè rès la devan kamera, but m jis montre nou kòman nou ka refè l. Ok, apre sa m ap tounen back pou m vin montre nou. Ok, so mwen jis mare l la, lè l fin bon, apre, oubyen lè l fin sèch, m ap ba li yon 5 a 10 minit, ok. And then apre sa m ap retire l pou nou wè. Si nou pa ta gen tan, nou ka al chita anba yon dryer. Ok? Oubyen nou ka just blow dry li konsa. Jan li ye a, ou fè shh. Nou just blow dry li. That's it. Lè m tounen, m ap montre nou li. Ok? That's thebomb.com. Thebomb.com. Ok. Mwen jis demare l pou mwen si l bon. Ok. Bon, sa pi bèl, wi. Nou wè sa? M pa menm pran 5 minit menm. Paske m bezwen fini avè l. M gade m wè. M pa gen miwa tou pre. Ok. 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 Sa m te fè avan yè, mwen te jis comb yo. Si w vle, ou ka kite l konsa. Oubyen ou ka jis comb li. Ou ka penyen l. Si m te gen miwa li t ap pi bon. Jezi m pa ka wè menm wè sa m ap fè byen. Bon m al comb li m ap tounen bak paske m pa ka byen wè. M pral penyen l m ap vini. Ok mwen fin kòman di sa penyen yo. Si w pa ta vle penyen yo ou ka kite yo jan w vle. Ou ka kite l jan l te ye premye fwa a ou pa bezwen ou pa ta bezwen. Si w pa vle. Si ou pa ta vle penyen l, ou pa bezwen penyen l, ou ka jis kite l konsa. Ok, but m fin penyen yo. M penyen yo pou ka parèt pi natirèl. Mwen fè yo de rèd. Si w ta vle l pran plis, fè plis tan, dire plis tan, ou ka jis, eskize m, spray sa ladan l, Got2b glue a. Ok? Nou wè? Cheve a tounen pi bèl. Ok? Nou ka chanje l bò si nou vle. Trè fasil timoun, bagay trè fasil. M bwose l mwen kòman l ap sanble. Ti peny sa twò piti pou mwen ale, m pa vle ti bagay yo soti. Si nou vle, nou ka mete jèl, nou fè yo kouche nèt. Ok, nou ka mete yon klip la. Klip sa twò gwo, but ti klip yo nou ka jis mete l. Sa twò gwo, m jis ap montre nou egzanp. Pou sa, li pa t ap parèt. But ti klip yo ka jis mete. Ok. Nou fè yon stil. But, m p ap mete sa. Ok, c'est fini, c'est tout. Se sa sèlman m te pote pou nou, ok. N ap di m kisa nou panse, si nou renmen l, oubyen si m te ede nou, fè m konnen. E si yon moun ta bezwen achte yon cheve konsa, fè m konnen, ekri m sou BJD Squad nan Instagram, oubyen ou ka inbox mwen nan Facebook, Bicenta Joseph, ok. So, pa bliye pou n bay videyo sa yon like, ok? Pataje videyo a silvouplè, voye l bay tout moun ou konnen, ok? Epi tou, si ou poko abone, m ap mande w pou abone Silvouplè, subscribe if you haven't subscribed to my channel. Ok? Nou p ap regrèt sa ditou. Ok? Mèsi anpil. Se sa sèlman mwen te pote pou nou. Bizou. Mwa! À la prochaine. Ciao!